si nou pa t yon bann engra. Jounen jodi a la, mwen kontan ke pèp ayisyen reyaji konsa. Nou vle manje m. Réaction le peuple haïtien après que le chef Lin ait décidé de faire une vidéo pour remercier. C'est le manager qui s'est adressé à nous. Et c'est là que le peuple s'est levé. Je sais que beaucoup de gens font partie de l'équipe du chef Line ou étaient présents en cuisine lors des moments clés comme les concours. Je vais donc parler de ces dossiers qui posent problème et expliquer ce qui a fâché tout le monde. Le chef Lin ne sait pas comment réagir dans ce dossier caché. Vous gardez le silence et cela nous choque. C'est la même chose qui est arrivée avec Jovenel. On répète les mêmes erreurs. Il ne montera sur aucune plateforme, sous aucune forme, pour s'expliquer. Mes amis, la situation est compliquée et nous sommes vraiment tristes. J'ai eu une conversation intéressante avec le manager Chef Lin. Dans la vidéo d'aujourd'hui, vous découvrirez l'histoire vraie du Chef Lin. Ah, j'ai une petite question pour vous. Chef Lin est-elle coupable ? Si oui, écrivez Chef Lin coupable dans les commentaires. Mais vous, les Haïtiens qui regardez cette vidéo, la meilleure façon de me montrer que vous l'appréciez, c'est en m'aidant à la partager, à la like et à vous abonner à ma chaîne YouTube Star Haïtienne. Un grand merci à vous. Regardez la vidéo jusqu'à la fin pour ne rien rater. Pou m kapab jwenn sa yo rele yon rekonesans nan men nou. E lè nou, mwen jwenn li, nou fè m konprann, o poukisa yo ba l tout sa. O li bay 500 dola, sa k te gen ankò, merci beaucoup. Sa se konpòteman de engra. 500 dola la m te bay la, se pa yon 500 dola ki te sot nan pòch nou. Ni e pa yon 500 dola ke nou te ban m kenbe pou nou. Se 500 dola m li te ye. M te gen dwa resevwa l sou paj la epi m pa ba l anyen. M just kite l pale epi m pa reyaji. Si Chèf Lin te genyen 22 mil dola l deja, e si Chèf Lin te genyen manadjè deja, li te sipoze di m sa, e mwen menm tou, mwen t ap prezante l manadjè pa mwen. Le rôle du manager. Le manager était supposé clarifier les choses. Tout ce qui concerne le manager est une autre histoire. Il est là pour gérer, pour chercher des solutions. Dès le premier jour, Max a dit qu'il était représentant du staff pendant 8 jours. Max est DJ, ce n'est pas moi qui l'ai inventé. Je ne cherche pas la gloire, mais je reste campé sur mes positions pour continuer ce rêve, les interviews et la reconnaissance. Je n'ai pas besoin que le chef Line fasse des interviews pour moi. Je me bats pour le bien d'Haïti. J'ai fait des interviews avec lui, j'ai travaillé sans rien attendre en retour. Mais aujourd'hui, on me rejette. Avant, on me traitait comme insignifiant, comme moins que rien. Maintenant, on me crache dessus. L'investissement et le mépris. Vous parlez de 500 dollars, mais j'ai investi bien plus. J'ai donné ma page, ma popularité, mon soutien moral et physique. Si c'était juste pour 500 dollars, je ne serais pas là. Vous voulez me rabaisser, alors j'abandonne. Continuez sans moi. Vous êtes mieux éduqué, mieux réputé, mais ma réputation est bonne quand vous avez besoin de moi. Paske tout ce qui a rapport avec manager, c'est une autre chose. Manager est là pour gérer, manager est là pour chercher, manager e lè Max vini nan live la dès le premier jour, Max te di nou li se yon reprezantan ki nan staff ki vin bay sipò l pandan 8 jou la. Jiskaske lè l ap fè mizik, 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 nou rele Max, nou di Max n ap ba w non DJ. Li di an men jounen jodi a la m tou DJ, m ap rele tèt mwen DJ Max. M pa janm di e mwen menm ki envante li. M pa janm di e mwen ki sipoze gen tout merit de chèf Lin. M pa janm di ke m te fè sa pou m te resevwa glwa. Men mwen menm mwen te vle kanpe la pou m te kontinye avèk rèv lan. Avè sa ki te la deja. Men kòm jounen jodi an. La discrimination et la souffrance. Je suis un influenceur quand vous voulez m'utiliser, mais un paria quand vous n'avez plus besoin de moi. Mon seul péché est d'être différent sexuellement. Je m'excuse si cela vous dérange. Pardonnez-moi si mon existence vous empêche de vivre. Mais sachez que je suis aussi haïtien avec le même droit de contribuer à mon pays, l'injustice et l'avenir. Au lieu de me féliciter, vous crachez sur mon nom, vous m'insultez, vous jouez avec ma dignité. Je ne suis pas un chiffon. L'avenir dira la vérité. J'ai écrit des discours, j'ai soutenu le chef, mais aujourd'hui, on me rejette. Les 500 dollars sont une insulte après tout ce que j'ai fait. Peut-être que le chef Lin a mal communiqué, mais nous, nous savons la vérité. J'ai été là depuis le début. M pap fè entèvyou avè ankò sou paj pa m nan. Chèf Lin pap monte sou paj pa m nan ankò. Kòm se mwen menm ki bare li, kòm se mwen k kanpe an chèf Lin, an mè chèf Lin, pour le bien de chèf Lin, bien de Ayiti pou l kapab avanse, fè entèvyou avèk li. Kontinye ansanm avèk li. Pay it forward. Mwen fin fè sa m fè a, mwen kòmanse yon lòt kontinye. J'ai cru en ce mouvement. Maintenant, je me retire. Continuez sans moi, mais souvenez-vous, je ne suis pas ce que vous prétendez. Pa gen anyen ke mwen bezwen resevwa ankò. Rezon ki fè ke mwen te vle pou Chèf Lin pase nan paj mwen an lè l fèk sòti. Etan done ke avan nou pa t pran n pou anyen, li te yon ensinifyant devan zye nou. Li te yon mwen ke ryen devan zye nou. Li te yon ti fanm nwè devan zye nou. Li te yon ti fanm ki gen foli devan zye nou. Sa p ap, li te yon sa p ap reyisi devan zye nou. Li te yon sa nou pa t kwè ladan n devan zye nou. Kòm kounya la, lè nou gade nou wè ke ça va bien, que ça marche bien, malgre nou fè tout sa nou kapab pou nou eklipse, e nou te wont di ke se nan paj mwen li te kòmanse, si m te vini nan live la, nan paj la, e joure m te vin joure, e betiz mwen te vin di, nou tout t ap fyè pou nou di gade kòman vye masisi sa monte nan live la, li kraze live la. Lè chèf Lin te vini malgre l sòti nan legliz, tout legliz pwotestan, katolik, frè, frè linèt, frè san linèt, k ap vin radote la kounye a fè djòl yo fè bòkyè. Pour recevoir chaque semaine du contenu transformateur et enrichissant gratuitement, abonnez-vous à notre chaîne, activez la cloche de notification afin de ne rien manquer et assurez-vous de suivre toutes nos vidéos à venir. Nous nous engageons à partager avec vous des connaissances précieuses et des informations qui peuvent réellement faire une différence dans votre vie. Nou youn pa t kanpe ansanm avè m, men nou, menm yon priyè. Jounen jodi a la a, si nou pa t yon bann engra, nou kapab tape videyo nou, Nou kapab a monte sou TikTok, monte sou YouTube pou n fè videyo pou n pale de Chèf Lin. Men avan, lè nou te wè videyo l t ap pataje, li te bezwen sekou, li te bezwen sipò pou l t al reprezante peyi a, nou tout te close dyòl nou. Nou te fèmen dyòl nou. Nou pa t janm okipe l paske se pa t yon moun ki te enpòtan pou nou. Kounya la a, l enpòtan pou nou, se pa gras a Max, se e gras a paj sa, ti paj sa, gras a vye masisi an ki te resevwa l, masisi ki te mete ògèy li de kote, masisi ki te aksepte reponn mesaj lan pou l te ba l pale, masisi ki live avèk li plizyè jou, nwit e jou, masisi ki fè videyo tankou se yon pwomosyon l ap fè chak jou pou l kapab ba li pale. E lè m te ba l pale a, m pa t ap ret tann anyen an retou. M te vle fè l pou peyi m. M te kwè nan sa paske m te vle peyi m avanse. Jounen jodi a, se paske anpil nan nou. E si Lin te osi fyè? N'oubliez surtout pas de regarder notre prochaine vidéo et de la partager avec vos proches, amis et collègues qui pourraient en bénéficier. Ke Max te bal depanse 22 mil euro nan li, se pou l te monte live nan live la, pou l te di mwen gen manager m wi ki gentan sponsorize m 22 mil euro, sa nou manke pou n al nan konkou a pa anpil. Men si nou jwenn sipò pèp la, n ap fin kontribiye l. Li te di l gen sèlman 300 ewo. E n ap di GoFundMe te gen 3000 ewo, GoFundMe an pa t menm gen 1000 ewo menm ladan l. GoFundMe apèn si l te gen yon 700 oubyen 800 ewo, apeprè yon milyon. Nou vle krache sou mwen. Mwen te fè l paske mwen di Si nou gon pwojè 1 milyon dola pou pèp la bay restoran, si, pa teknik e pa rekonesans, si l vin la nan paj la, li bay premye entèvyou an. Votre soutien est une véritable source de motivation pour nous et c'est grâce à vous que nous pouvons continuer à créer du contenu qui a un véritable impact. Sur votre écran, vous trouverez quatre vidéos spécialement sélectionnées et préparées rien que pour vous. Il vous suffit de cliquer sur l'une d'elles et de découvrir des secrets et des informations qui risquent de vous surprendre. Vous êtes ceux qui créent véritablement des opportunités autour de vous. Alors ne perdez pas cette chance d'approfondir vos connaissances et de faire des découvertes étonnantes. Nous vous remercions infiniment pour votre fidélité et votre soutien constant. Grâce à vous, nous avons la possibilité de continuer à offrir du contenu de qualité. Allez vite regarder maintenant et n'oubliez pas de partager avec ceux qui pourraient en tirer profit.